TMK Mix Prod. Men verite pa kache mezanmi. Pataje l. Like. Abòne. Nan 2 videyo gade tout rès bout videyo n ap lage yo, konsa w ap rive devwale tout verite k kache anndan feyton sa. Si medam yo soti konsa de baz la, fò m leve pye m wi mesye. Si m pa leve pye m baz la ap kraze nan men m. Bon, m nan mouda yo kounye a. Kyèt mesye. Bagay sa banm pwoblèm anpil. Wi, pase depi semèn pase, m ap chèche wout la, m pa janm wè wout la. E m pa konn ki kote m ap jwenn wout la. Dè zanmi m yo m mande tout zanmi pou li. Yo pa janm ban m repons de li. E yo pa pran nouvèl li. M tande yo arete Woodlove. Sa m ta fè? Pa tann dat m ap tann semès la li pa janm fini. Fò m fon ti ret tann toujou a m pa lontan. Dosye m yo deyò. Sa k pase w la Louda? Poukisa w fè m sa w fè m nan? Kisa? Tann dat m ap ret tann ou la menm. E pa m voye w fo bagay mwen an ale non, sa k tonbe, e pa w chanje rad konsa w t ale? Wi. Ou konnen, bon ou konnen, e depi yè n ale, konnen m pa t ka pale avè w lakay la devan Tani. Ah ok ok. E sa k fè m oblije m di l la m te pran randevou pou n al pale. Tout bagay byen pase, ou konnen. Nou pran l kanmenm. M pa t senp frè m. Si ta kou m pa t ale a manzè yo t ap kenbe m. Ou konnen mwen m pa senp. Fò m di w sa. Li t al lakay li menm jou a? Non. Li pa t ale. Li te dòmi kay Dayou epi. Konn tout medam yo ki te baz la? Tout medam yo? Wi. Sa se konn tout. Konsa, m pa wè yo non kòmsi mwen menm se yon moun depi m pase nan baz. Pa wè Gamalia. Gamalia genlè kite baz la. Gamalia? Gamalia? M pa konn kote l manzè menm menm non. Kòm fò n chache li, fò n chache li, sa pa Ou konnen mwen menm kounya la yon sèvis m t ap fè pou ou, m fini. Kilè fò m ta sòti toujou paske gen kèk zanmi m bliye fò m ta mande yo wi. Bagay sa domine m anpil m pa ka viv nan kay la pou kont mwen oh e fò m wè l m pa ka ret san li menm fò m retounen al chache toujou. Si m pa retounen al chache, li p ap bon mwen. Paske fò m jwenn li. Gyèt! M domine, m pa ka. M pa ka, m pa kapab ankò. Bagay sa fè m mal. Oh, nèg yo genlè abandone baz mesye. Genlè sa wi. Mesye, gadon bagay mesye. Ah, m pap ba w manti, wè jodi a la si n ta jwenn nèg yo l ap bon. Avè nou t ap pale de nèg yo monchè mwen fò nou jwenn nèg yo wi patnè. Wè, m pap ba w manti, wè, bon, wè gen. Jodi a e pou m vin kale nan zòn. Wè gen Sonsonn. Fò m jwenn m ap rive sou li. Wè gen Sonsonn, fò n jwenn misye wi menn. Pase se misye avèk Dood ki te rale zam sou nou an, fò n jwenn misye. Wè ki nenpòt nèg nou jwenn patnè. Bèl kalo. Ah m pa bon, ou wè n ap ret la, Bondye ta fè n wè si youn pa ret la n ap tou pale avè l patnè. Epi la ou wè pou n pa nan tout blan kisa l ap kisa yo. Epi tou ti dam sa, medam nwa sa yo nou te wè ki t ap pwonmennen chèche. ti dam nan, ti dam y ap di m konsa, mwen y ap mennen pou baz m ale pandye, ou menm yo t ap mande w pou Woodland, men m p ap ba w manti menn. Lè fin di Woodland la, m pa kwè e pa ti dam ki te Black Tip te goumen avè l la patwon. Wi, e li menm, nèg yo genlè kidnape ti dam sa. Nèg yo kidnape ti dam nan frè m. Nèg yo kidnape ti dam nan epi genlè patnè a al pran l. Youn nan Richlè pran l. On lòt patnè ki te fèt antre nan baz la. Oh, kaloute men, a misye sa konnen, a misye sa konnen. Ki al pran. Ou wè pandan Dodo ap fon kabicha. Pandan Dodo ap fon kabicha la. Ah, m pa ba w manti menn. Yo, yo, fò nou jwenn plis esplikasyon. Ou wè, yo gen dwa di w konsa se yon patnè ki fèt antre nan baz la, e poutan se pa nan baz la li ye. Paske ou wè, ti dam sa, li gen dèyè wi patnè. Ti dam sa gen dèyè pase tout medam sa yo, ou wè sanble ti dam nan se nan baz li ye. Tout medam sa yo. Ou wè baz medam yo, yo gen dwa al dèyè l wi. Kòm n ap tann nèg yo, ou wè, m ap chita la pou m wè si yo p ap reyini la. Tout medam sa yo, yo te mèt met ansanm yo p ap ka vo mwen menm. Ah, m p ap ba w manti patnè, yo te mèt met ansanm yo p ap ka vo l. Tande sa m ap di w la menn. Tande. Tande. Ou wè? Ou wè la? Ou wè la? Ou bò ou rele m ou pa ka jwenn mwen. Telefòn mwen pèdi depi avan yè. Telefòn mwen pèdi frè. Ah, m p ap ba w manti menn, ou wè si e konsa, fò n jwenn nèg yo pou nou mande nèg yo. Fò n jwenn nèg yo pou nou mande yo. Sa gen la menm? M la wi. Nessa, kòman w ye? Ah, m byen. Kòman tout bagay te pase? M tande li te pase. Nou jwenn medam yo? Tout bagay te pase. De medam yo kite baz la wi. Kisa? Kòman sa silvouplè? M pa konnen. Yo jis yo di y ap bay vag yo kite. Daprè ou menm, sa yo fè a, yo mal fè l oubyen yo byen fè l? Yo pa mal fè l non. Pa mal kite baz la. Nou jwenn ti dam nan, nou. Ou pral kisa? Si w ap kite tout kite l, m pa gen pwoblèm avè l. M ap kite rès pou mwen. Nou mèt rete pa rantre nou bagay, m fin avè l. M fin avè l. Ah, pa mete kò nan. E pa l ale. L ale. Konn sa k gen? Ou wè li menm, mwen menm se avè l mwen ye. Paske fò m ede l jije nèg sa yo frekan twòp. Ou menm, ou mèt kite baz ou. Gade eta tifi a mesye. Kite l, kite l. Oh, m koze. Yo kite baz, men manman baz yo ale kite l. Sa m pral fè la? Mwen menm ki t al dèyè ti dam nan. Si yo konnen, mesye yo konnen mwen menm ki t al dèyè l, apre sa y al redi l apre m ankò. Kounya, kiyès nan baz ki pral dèyè m? M p ap kite baz la. M genlè pral pran levanjil la tou. M ap tounen pran nan plas mwen, papa. Bagay sa ka fè moun mouri wi men. Hey! Entè, tout kite baz yo pè. Kot sa yo pè la? Yo cho, yo cho, yo cho, men yo pa ka fè. Antouka, depi n jwenn nou nan baz nou, nou poze kò nou. Cette fois-ci, fò m al chache kote m ye. Rantre. Oh! Sista. Sista. Se pou ki Paske eta mesye yo fè m pase, m pa konn t ap tounen nan mwen ankò. Chita. Wè yo tèlman ban m kou, ata tèt mwen ap fè m mal. Ki kote w te ye menm? Se pandan m ap soti m al nan baz. Chita sou kabann nan. M ap tou chita. Ou p ap chita? Paske m tèlman ap panse a bagay sa e kòm se di m ap di w. Pandan m ap soti m pral nan baz la. Ou pral, talè, talè, bon m di w. Ou pral nan baz? Ou te di m ou nan baz? A sista, ou te konnen m nan baz. Paske, M te konnen w nan baz. Paske mwen mademwazèl ki nan baz la. Sista, ou pa t sonje m? Pandan m prale konsa, m kontre de blak, de ti gason. Menm plen bouton nan vizaj. Yo nik brake sou mwen. Kanpe la. Kanpe la. Fre bagay la non. Fre bagay la non, mesye. Leve, leve. Mache. An, yo di w mache, men. Mache. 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 Jan m esplike w la konsa sista. Epi, wè, lè yo pran m nan, m pa t wè vizaj yo non. E pandan yo rive, yo mete m chita, epi yo mare de men m. Kounye a, yo vini, yo retire bagay ki te nan vizaj yo a. Mezanmi, kè m sote. Men kòman w fè sòti menm? Kòman w fè lage? Bon, se yon ti jennonm mwen te joure avèk yon demwazèl mwen nan baz la. Bon, mwen m poko di ti jennonm nan mèsi paske m pa konnen. E Bondye ki fè m sove. Men, m ta swete w. Ou joure yon ti jennonm, m ta swete w pa janm fè bagay sa nan vi w ankò. Enben m pa fè l ankò non. An loto la kòmsi m gen pou m konvèti wi, m ap ret nan baz. M ta swete, e m ta priye Bondye pou ou wi, m t ap swete w konvèti. Mwen m pa konnen, yo pa voye m yon rad sou mwen, m pa benyen, m pa manje. Ou pa manje? Lè konsa yo bat ou, yo byen bat ou. Yo tèlman bat mwen, m pa di w tout tèt mwen ap fè m mal. Bon, kounya, sa w gen pou w fè la? Kounya m pral benyen. E non plis tou m pral benyen, fò m sòti pou m al nan baz, pou m al di manman baz la m pa nan baz. Epi pou m chache kote m wè jenòm nan. Ouff. Kounya pou tout medam yo nèt kouri kite m nan baz la senpleman. E fò m jwenn a Black Boot sa. Mwen m avè l n ap jije kanmenm. M p ap lage, m p ap met tèt atè devan l. E fò m jije avè l. Li pa ka kidnape yon sèl grenn anpil tou pou tout medam yo nèt di y ap kite baz la. Enposib. M ap bat pou jwenn avè l kanmenm. Fò m wè nèg yo wi mesye, paske avan anyen, sa k manke rive m nan, fò m esplike nèg yo. Si m te mouri nan al dè wout la, nèg yo te ka pa konn anyen, fò m ale pou m wè nèg yo, pou m ka. Ah, pou lòt, m pa bon manti men, se konsa. Ah. Lè m di telefòn mwen pèdi a, telefòn mwen pèdi men. Epi, mesye sa k genyen? Oh! Ou gen piti. Ti piti? Ah, men li pa bon menm. Li pa bon. Li pa bon, Pa di m, pa di m bagay la k fin pran tèt ou la non. Oh, ki bagay li ye la menm? Anperè a monchè. Ah, misye. Ou pa wè kounya men kas ble, kepi ble. Ah, kounya misye pran lòt look wi patnè. Pa di m, pa di m kite bagay la non. Yo. Ah, oh, m pa mache ak mouche sa. Yo, e de yon bagay n ap pale la wi. Wi, m toujou gen sou mwen. Yo, de yon bagay n ap pale la. Mesye, nou konnen mwen renmen VIP, men tout sa k ap pale fò m konnen. Ey, wè, gen yon demwazèl. Ou pa wè nèg yo kite baz la nèt menn. Nèg yo. Menm si m t ap vin jwenn nèg yo la. Mesye, ou wè kèlkeswa sa yon nèg fò nan lavi, menm lè nèg la pa reyalize l, yo di w depi w rate w ap pran. Mesye, m pral esplike nou dènye bagay m sot fè nèg baz sa yo. Kite m fin esplike w, kite m fin esplike w yon bagay pa m nan. Ou pa konnen, nou kwaze yon kote yon pil, m kwaze de medam abiye an nwa menn. Jodi m kwaze youn, demen m kwaze youn, yo abiye tout de nwa patnè. Y ap poze moun kesyon. Yo ap poze nou kesyon. Pa di m ou pè. Kote baz malè pandye, ou èske m konn baz malè pandye. M pral di nou, ou wè Gabriela? Sè m nan, ti sè m nan. Oh! Wè depi avanyè m ap chèche w m pa ka jwenn ou. Kounya m chita nan pye ti bib sa la pou m t al chèche w. Kote m te ye w pa t ap wè m non. Paske mwen wout mwen mwen pou m bat. Lè de mesye dam sa yo vin dèyè m nan. Bon w wè, e Bondye k sove nou paske si m pa sèvi Bondye m pa konn nan kisa pou m ta ye ankò. Paske e pandan mesye a ap dòmi, m pa konn kot lòt de yo te ye. Bon, bon m di w. E pandan m chita de men m mare a, lè m gade, ti jennonm ou te wè m t ap goumen avè l la, mò l fini. Li tèlman ban m souflèt, pandan de sa k te pran m yo, yonn pati avèk li menm, epi lè lòt la chita sou chèz la ap dòmi, kounye a yo vin pran m. Wè fò priye Bondye di anpil wi. Sa m ap di? M kwè m mande ti jennonm nan, m kontre yon ti jennonm, li di m konsa, m mande l pou ou, li di m konsa l pa rekonèt ou. Li ka pa rekonèt mwen, kiyès ti jennonm ou kontre? Yon ti jennonm ki t ap goumen avè w la. Wè? Li pa t janm di si l rekonèt mwen non. Bon, li konnen si w di w sa la, w ap fè l ban mwen. E vre? Lè m kontre, m chita nan lari, m tèlman ap reflechi, m santi bagay lan domine m. Pandan m wè l ap pase, kounye a la m rele l vin jwenn mwen, m mande èske l pa rankontre Woodland pou mwen, li di m non, li pa konn kiyès ki rele konsa. E lè m rakonte l, m di konsa, e lè w t ap goumen avè l la? Kounye a sa vle di, yo arete w, yo mete w anndan kay yo, chak jou yo vide baton sou ou? Wi. Sa tout fè la menm? E pou lajan misye bay tifi a ye. Ah misye raz monchè. Yo manke touyem menn. Ou konn nan ti bouk anba. Pandan map fè aksyon an menn. Pa dèyè ti bouk la? Wi, gon sekirite k wè nou. Sekirite a gade n tan. Men, pandan l pral wè nou, l oblije fon lòt kou. Nou fon lòt jwe, nou sot nan bouk lan menn, n al pi ba. Nou wè manzè kap pase menn, pou wè jan nap sakaje fanm nan anba kalòt menn. Wè misye fè gwosè aksyon sa menn. Konsa misye te merite mouri e pou lajan misye ba ti dam nan. Pou lajan, ou wè si fòm ta al fon ti pase bò baz la, pou mwen si pa gen moun kap siveye nou pap fè anpil tan la non. Konnen nou tou deja annafè deja. Pa konseye w pase non men la. Depi w wè yo fin dèyè ti dam nan, e konnen yo konnen se nou menm ki dèyè, ki pran ti dam nan ki fè yo al dèyè. Yo ka aple kout wè vini bò baz la tande frè. Non map fon ti pase, m pap twò rete non paske m te di manman m pa tap rete. Antouka konsa. Lage. Mwen m desann wi frè. Enben ok pou mwen. Ou konnen. Apa sezi poukisa? Non e pa anyen non, nou mèt pale. Yo ale non. Ou konn wè advèsè w la nan baz tande. Nan baz? Wi. E manzè k fè m jwenn a nèg sa yo, ti dam sa w tande yo ap pwonmennen chèche a. Ti dam yo rele Woodland sa. E mwen menm k al dèyè l. Ou wè lè w wè medam sa yo nan lari wè y ap pouse kò yo. Ou menm ki fè kisa? Mwen menm ki al dèyè l. Silans, silans. Anben mesye. Non m tande w bri talè a. Anben mwen menm, e mwen menm ki t al dèyè manzè. Ah ou ki t al dèyè manzè? M jwenn manch. Manch? Misye al dèyè ti. Ki ti dam w al dèyè a? Ok, ki stil de ti dam? Kòm m te kite ti pwen dèyè men misye. Ti dam, ti dam ki rele Woodland. Epi tou ou wè pandan m pral rive mesye, m annik wè ou konn sa w te ban mwen an, ti pwen dòmi an, m annik fè yon ti pwen pandan m parèt. M jwenn doud blak doud nan dòmi. Ou konnen misye ki pi mechan nan baz la? Misye E nèg yo? E nèg yo ki pran ti dam lan? Wi, nèg yo ki te kidnape ti dam lan. Avè m kontre Black Tip menm. Avè mwen kontre Black Tip, m mande l, misye di m konsa, li pa konn bagay konsa. Epi nèg yo ki pran ti dam lan. Kounya la, lè m rive, m fin annik kote m ye a. Black Dude ap dòmi, men a tout sa m wè misye ap travay nan dòmi an, misye ap bay kout tèt. Ou konnen misye pa senp. Epi mwen menm pandan m kenbe zam nan, m kòmsi m ap travay. Kòmsi m ap travay a sa yo te di m yo. Lè m fini, nou al avèk ti dam nan. Pandan m vire, konsyans pa m di m misye reveye. E bagay sa a fè gwo, nèg yo fè gwo diskisyon. Yo, m pap ba w manti men. E mal dè manzè. E bon m di w, ou konn baz, baz sa medam yo ye a, baz sa sanse kraze. Paske ti dam nan, e kòmsi ti dam nan wè yo kidnape a, medam yo kòmsi panse se youn aprè lòt. Medam yo pa anyen. Yo atan, atan, bon m di w, bon m di w, pa koupe m ap pale, bon m di w. Aprè m kwaze Black Tip la. Misye, depi lè yon pawòl misye di m, ki fè m sispèk ti dam nan gen dwa nan men yo vre. Pase m kwaze 2 medam, jodi m kwaze. Wè tou de nwa patnè. Kounye a y ap mande m pou baz malè pran ki. Lè m kwaze Black Tip, m mande li di m konsa pa gen moun ki lou pou yo menm. Pa gen moun, li wè, li di m konsa pa gen moun ki lou pou yo patnè. Ah, m pap ba w manti menn. Mesye, ban m di misye yon bagay. Bon, si m te konnen ti pwen sa, ti pwen a dòmi m te ba ou a. E vye ti mesye w t ap devan avè l tounen boule m te mèt ba ou. Talè, ban m di w yon bagay. Sa vle di sa m fè a la m mal fè l. M fè yon bagay pou n aplodi m mesye, koute sa misye di. Non, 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 m pa di w pa aplodi non. M kòmanse wè a pa konn nan ba yo menm non, non men si se te tifi sa, si se te yon lòt moun monchè m t ap ba. Ou konn m pa konn tifi sa. E pa ou ki te di m tifi sa te joure w la? Mwen se joure m byen joure. Men, yon sèl rezon k fè m fè sa. Ou di m Gabriela e sè w? Wi. Wi, wi, se sè m. Kisa l ye nan baz la? Manman baz. Manman baz li ye? E mwen se k premye nan baz la. E sa k fè medam yo pa ka fè m anyen. Oh, non, atan, atan, non, tann mwen, tann mwen. Oh. Non, m pa nan jè sa pou ke ou ta kenbe, oh. Non, m pa nan tip sa, non. Gabriela e madanm mwen. Deja ou pa ka prale. Gabriela e madanm mwen. Mesye mwen male tande. Ah monchè oh. Oh, a misye ap di m la. A ki bagay sa wap fè? Madanm ti sè m wi menn. Oh. A lage m pa lage m oh. Oh mesye. Ay men pa jwe tande papa. Yo, bon m di w bagay. M jalou anpil wi frè. Fò m rankontre a Dayou kanmenm. Chak jou m panse m ap wè l, m pa janm wè l. Men m konnen l pa konn pa pase nan zòn sa, nan zòn sa m ap jwenn li kanmenm. Jodi a l te mèt minwi m ap kanpe la pou m tann Dayou. M konnen m ap jwenn li. Misyon pa m lan fò l akonpli paske m konnen pitit Bondye pa konn pèdi batay. Men w pa ka wè m, pa vre? Wi, kòman w fè wè m? Gade, li kanpe nan kote kon ti granmoun. Kòman w ye? Bonswa. An fwa pa fye zye w non. Ou byen? An m pa janm wè w ditou. Hey, m sezi. Ouf, tèt chaje. Gade, sa w fè la? E ou m t ap tann nan? Ou te panse m t ap pase la? Ou pa t di m ou t ap pase la, men m te konnen ou t ap pase la. Sa k regle? Kite m fè ti granmoun mwen. Kòman w ye, anfòm? Ah, m byen, gras a Dye. Matchouloulout mele. Sa va nèg yo? Ah, m ap fè yon ti rive de m ap fat dat 3 grenn. M te ka wè si nèg yo p ap ban m kou. Yo, m p ap ba nou manti. Bon nou de a nou pa ka fè m anyen. Nou pa ka fè w anyen? Yo, m pa nan bagay sa tande frè m. Kòmsi se yon blag tou, ou renmen fè blag bagay sa. Ah, ou konnen. Mesye sa pa nou ka fè misye. Oh, sa pa misye, sa pa misye, sa pa misye. Mesye, talè, talè. Sa pa misye. Yo, a gen. Mesye bay vag. A pa misye, mesye, a pa misye. Non, misye rale zam sou mwen. Misye rale. A pa misye, a pa misye. A pa misye. Talè, mesye nou bay vag. Mesye, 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 a pa misye. A pa misye, a pa misye. A pa misye. Leve, leve, leve chita la, papa. Leve bòs la, leve chita la. Yo, sa te fè, sa te fè nou avan. Mesye, kalma, kalma, kalma. Ki kalma, ki sa? Sa te fè nou avan. Sa te fè nou la. Sa te fè nou, yo. Ah, mesye, kite m pran misye, chita, chita. Mesye, m ta manje misye. Mesye, m vin la, mesye. M vin la, m vin avè nou. Shit! Ou vin avè nou, M vin la pou m avè nou, mesye. Wè, wè lè, wè m te rale zam sou nou an. M p ap dous non, patnè. Lè m t ap sote, mesye, m pa t menm anvi tiye nou menm. Lè, lè w wè. Di w pa t ka touye nou. Ah, ou pa t ka touye nou. Ah, sa w te ye menm. Ou pa t ka touye nou. Ou te ka touye nou. Non, mesye, avan sa, avan sa, m gade mwen si misye pa gen manch sou li. Non, monchè, m pa mache. M pa mache. Nèg pa tire m, epi si misye al rale la, e te Wè la, mwen menm m pa nan tèt wè la. kounya la. Talè, mesye, ban m pale avè nou. Wè pandan, wè m t ap fè tout bagay sa yo, m te bezwen rale zam sou nou. Menm si m konnen w menm w anperè ye, m te ka pa ka touye, men m te ka touye de nèg sa yo. Non, ou pa ta touye. Oh! Ah, ok. Tou lè de nèg sa yo gen premye menm jan avè m. Enben, ok. Andeyò. Bay vag. Pwovens. An, gad sa k ap di m pwovens. Ah, yo, yo, pale, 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 pale. Pale, frè. Wè lè wè m fè sa, mesye. Wè lè nou t ap pale de ti dam Black ki te di li te bezwen kidnape a. Nou kidnape tifi. Ata, ata, bon m chita pou m gade misye pi byen. Nou kidnape tifi a. Wè lè n fin kidnape l. Bon, m pa t menm anvi bay tifi an kou paske m pa t bezwen antre nan relijyon bay bandi. Lè m ap kidnape tifi an, m ap panse avè nou. M ap di wè si m te ret nan baz nèg sa yo, si m te fè menm wout a nèg sa yo, sa pa t ap rive. Kounye a lè m fin kidnape l menn, nou Black Dude siveye l menn. Black Dude pa kite yon, genlè m pa konn kiyès ki rantre sou misye, yo nan kabicha. Ou wè sa w di a la ou pa bezwen di anyen ankò. Gen de bagay ou p ap konnen. Wè mwen menm, m pa senp. E mwen menm ki t al demaze. Nan gyèt! Se pou nou pale non. Ret nan lari. Ebyen m prese wi la. Ou mèt prese sa m ap di w lan fò w ka tande. Ok, kounye a la, ki desizyon w pran? Desizyon m pran an se sa. M pa wè sa m te ka di ankò. Gade kijan w ye. Dayè, ou pa sonje tout tan n te konn pase ansanm yo, kijan w te alèz, kijan w te santi w pi byen. Kounye a, se jan w ye la ou santi w alèz? Gade, gade abiman Dayou, vire, vire Dayou. Vire, vire, ou ka vire wi. Ou ka vire, m san wi. Gade Dayou, mesye. Fin gade. Se fin gade, pouch. Dayou, franchman. Jezi renmen w. M konn sa. Ou konn sa? Poukisa ou pa vle chanje? Ou sipoze chanje. Kòman pou m chanje a? Konpòtman w ye a l pa bon. Ki konpòtman m ye? Jan m ye la m pa alèz? Non, ou pa bon, ou pa bon. Men ou kwè m pa alèz, men mwen m alèz. Ou wè w alèz? Wi. Bondye. Dayou, m vle w chanje. Silvouplè, rann mwen sèvis sa. Kòman chanje a? Chanje pou kisa la? Paske si w chanje, malgre se pa pou mwen l ap bon, men kanmenm, si w fè sa, w ap rann mwen sèvis lan. Paske m pa renmen nan sans ou ye a, m pa renmen l. Sa w di m la pa enterese m, ok? Men la. Dayou, pa bliye, Jezi se towo. Satan se wagaman. A pa yon jwèt w ap pase m. Ou menm, ou menm ou se geto. Pa vre? Si Menm sa w di m nan vit, m prese, m gen randevou m la. M Repons ou m ap tann kounya wi. Ou sipoze reprann plas ou. Kòman sa? Ou sipoze reprann plas ou. M alèz jan m soti la. Ou pa alèz non, franchman. Mwen vrèman pa alèz. Ou pa alèz. Ou santi w alèz men ou pa alèz. Sa k fè nou, frè? Dayou mwen vle ou reprann plas ou. Se sa m ap tann lan, mwen p ap deplase la pou pa. An palan de sa, kòman mennaj ou ye? Mennaj. Chache ti jennonm nan pou m di l mèsi. Epi m al chache sè levanjil la paske pou sè levanjil chak jou l ap mache ban m levanjil la. M pa vle pran l, m joure l. Lè sa ou te wè e baz la ki te enterese w kounya. Enben wi. Ou wè kote kote Konn sa k pi mal la, sa k manje kè m nan, e pandan m pral nan baz la, yo arete m nan. Mwen menm ou konn sa k fè m mal la, sa k manje kè m nan, paske ou pa t di m ke ou nan baz. A men sista, ann kite sa. Men sa jan m pral jwenn sè levanjil la pou konvèti m. M t ap kontan pou ou, m t ap priye Bondye. Ok, pa gen pwoblèm. E m swete ou chanje, pa janm gen ide pou ni joure moun, ni fè moun esplikasyon. Lè yon moun kontwole w, li salye w, sè ke moun nan rele w, li bezwen w, al jwenn li. Poko janm di m ke ou kontre yon moun nan wout, ou joure l. M pa aksepte bagay sa ankò. M ap fè sa ankò paske depi wè m kite anndan Bondye, m ap anndan Bondye nèt. Kòm m byen kontan wè w, e chache m ta pral chèche w la. Mwen menm osi m kontan wè w osi. E sòti m ta pral sòti, m ap sòti. M pral pran ti benyen. Ebyen dakò. Ok. Veye kò nan lari a wi. Dakò. Ayou, wè jodi an la, desizyon m bezwen nan men w lan fò m jwenn li. Ki desizyon? Ou sipoze remèt Jezi lavi w. Reprann plas ou. Ou te remèt Jezi lavi w, ou pase men w pran l. Ou pase men w pran l. Jezi remèt ou li epi tou l kanpe konsa l ap gade w. E serye wi. Sa w di m nan pa enterese m non. Li pa enterese w? Sa k enterese m se pran plezi m soti al nan pwogram. Plezi an gen pou l fini cheri. Plezi an gen pou l fini. Menm Dayou ou sipoze reprann plas ou. Epi mesye evite w m ap tann ou ma chè. E ou m ap tann pou di sa w ap di an. M pa menm reprann plas mwen. Pandansetan, lè m te konn ap mache, bay levanjil, mwen pa t janm wè se nan tenten yo te konn ap pase nou non. Moun nan t ap pase nou nan tenten afè pa l. Mwen menm, m pa toujou ret kote m te ye a. Ki pwoblèm ki genyen? Anse e bagay sa yo ki te fè m vin chite, ki fè m pa t kontinye avè w. Men, ou bliye lè n t al, lè n te pase, lè n te wè mesye yo, lè nou t ap bay levanjil, lè mesye yo t ap pase nou nan tenten, ou pa sonje bagay sa yo? M sonje tout bagay. O wi, o, sa ka pase, sa ka vire. Kòman sa? E poutèt sa w te chite a? On pakèt bagay toujou. Non cheri. Epi tou, m t ap fè ti granmoun nan levanjil. M pa t ka bagay kounya. Mwen m ti granmoun m pa t ka fonksyone byen. A, wi, si m byen kwè nan w ka mouri vyèj nan levanjil. Wouch. Pitit Bondye pa konn pèdi batay non. Di m sa w ap di m nan vit non pou m ale. Sa w vle m deside tou, sa w di m di la. M gentan pale avè w e repons ou m ap tann. M bezwen ale. Waw! Pou m ta reprann plas mwen ap mache bay levanjil ti bib mwen bay bra m ankò. Cheri tout sa w vle. Papa Bondye di fò w fè travay li pou li. E plezi m te konn pran yo menm kote m ap kite yo? Ah, w ap bliye tout. Kounya lè m fin tounen reprann plas ankò, tout ti mennaj m te genyen pral fin kite m, m p ap ka gen de twa kat mennaj ankò. Jezi ap chwazi yon mennaj pou ou ki p ap janm abandone w, ki p ap janm kite w. Gen de bagay mwen, e la m di w mwen m pa senp. Pi gwo byen w te ka fè pou mwen menm. Epi wi, Mande nèg la kijan l kòmanse pou l al pran l. Jan chezi la. Kòman kòmanse w al pran? Kòman w fè al pran? M pa di w m pa senp. Ok, ti kopi ok. M annik travay, m annik travay, m annik travay Black Dude, m fè misye dòmi. M pa. Ey, pi gwo byen w te ka fè pou mwen menm. Nèg yo, yo pa konn abiye, yo so. Yo gwo gonm. Yo, patnè, m p ap ba w manti, patnè. Depi w anlè, ou fè pati. Wi, ou fè pati. An kounya, yo, on plan ou gen pou nou. Tonnè boule m ansanm. Tonnè boule m ansanm. M pa ka fè plan. Misye nan mitan nou, misye trayizon n ap rele misye aprè sa. Non, m pa ka fè plan pou nou. Zafè m pa ka fè plan pou nou. Depi wè ou ta rale zam sou nou, w ap fè l. Kisa, non. Lè mesye fò n konn sa. Jan peyi n ap dewoule la. Si, menm nou tout nou te ka fè sa tou. Nou tout nou te ka fè sa tou mesye. Paske misye rale zam sou mwen, misye di, si m pa rale zam sou nou, l ap touye m. Brè, lè m rale zam sou nou an, m te anvi tire, m di, en nèg, nèg, ti tou pou ti mesta. Aprè, ann pale pòz serye. Wè, non, fò n ba yon ti blag. Aprè, m wè pèch lè imen. Yo, mesye, mesye, avan m kote blag la, avan m kote granmoun sa avèk 500 goud. E blag nèg la pa ale, e blag nèg la. Talè mesye, nou mèt tann. Avè on bagay m ap esplike nèg la. Sa w ap esplike nèg la? Avè m kote granmoun sa 500 goud. On vye granmoun ki rele Pè Chilè. Nèg yo toujou ap Nou te mache, nou te mache nan kòb la. Aprè, m kontre nèg sa avèk 500 goud, misye ban m chanje pou li. M bay misye 200 goud epi m pran 500 goud la. Konn granmoun nan pa Nou nan pale bon, se mwen mesye, wè mesye nou te mèt ake m mesye, m pa vin bay tèt. Wè si m betize, m pito al nan mounda nèg sa yo, m pito al nan mounda nèg sa yo, mezi se zam yo te gen. M pran tout nèt pot ban nou. Paske nèg sa yo pa bezwen zam. Mawozo. Bon, nou pa bezwen zam nou menm, nou travay pou yo. Aprè, ou konn ki rezon ki fè m t al a zam? E paske kòmsi yo te remèt mwen youn. M pa t vle kite fè baz la wont, m pran l. Men bon m di w, Ou konn sak fè misye kite baz? Ou pa vin desann kò a vin bay, fè bagay politik ou la. Papa baz la mouri. Non e pa pou tèt sa, non e pa pou tèt sa m kite baz. E pa pou tèt sa m kite baz. Mesye, mesye papa baz la mouri, mesye nou tout nou te nan baz nou rale kò nou kòm m pa konn si e pa pawòl ou vin pran si e bon plan. Men mesye bon m di nou yon pawòl. E kòm papa baz la mouri ou menm ou gentan rale kò w pou nou, pou sa fini fò fè nou jwenn avèk e Black Tip avan, apre sa fò n jwenn avèk tout kanmenm. Fò n jwenn avèk. Pou n bat nèg yo? Epi pou n, non, nou pa bezwen nan bat nèg yo. Mwen menm, menm jan, menm jan wè nou la, nou pa fè. E tande, wè Doud, wè Doud frè fò m fon bòks a misye a 2. Non, nou pa met ou a 2. Nou tout, wè nou menm nou pa bat nèg a 2. A 2, a 2. Men menm a 2, apre sa si n bezwen bat misye, n a bat. M ap mennen w kot nèg yo, paske misye poko kite baz. Yo mennen, nou mennen nèg yo ba nou, mennen nèg yo kote. Met, ok, m ap fon plan. Fè n ap fè plan an mesye. Nèg yo ap vin tann nou la. Non, m ap vin fon ti reyini a nèg yo la. N ap pale, n ap pale, n ap pale. Epi depi m wè, depi fò m telefòn mwen, m ap prete telefòn mwen. Depi m fon ti deplase, nou tande m sone nou, debake. Ou pa bezwen, nou pa bezwen pran apèl la, depi nou annik wè sone nou. Mesye, kòm depi maten nou la, yo, m p ap ba w manti, fò n jwenn a nèg yo. Non, bon m di w m ap jwe w monchè. Anben ti mesye ann lage. Mesye ann lage. Bif a 2 m ap fè misye. Non, nou pa nan bif a 2. Ann lage. Ok, kolòn. Yeah. Pale non, pale non. Byen. Ok, pa gen pwoblèm. Oh, ou dakò?